Èske jodi an la, fèt la pral rive? Jodi a 30. M kòmanse ap fè ti pwòpte la, paske fèt la pral rive, mwen menm, m pa wè fèt la non. La Noël pa egziste ankò. Oh, at sa? Oh, sa k pase menm? A pa nou papa. Kote m vin la, wè pa menm. Sa k pase? Ti moun bò tande la, wè pa. Sa k fè mixtape sa menm? Mwen menm ki fèt menm, bon konnen DJ m ye menm. Giovanni fè mixtape. Oh, sa di m la. Ou pa konnen mixtape rap kreyòl menm pou 2024 la menm. Men tenten, m pa renmen tande mixtape. Oh, ah, bon, pandan w ap pale la, ban m bò tande yon bagay pou mwen. Oh, rap kreyòl wi, papa. Sa pa bon non men. Sa pa bon? Oh, gade jan misye frekan menm. Se. Oh, oh. Oh, w ap drama. Ki tenten w fè nan figi moun la menm? Oh, w ap drama la. Bon pa t ka fè l, bon pa t fè l. Ah, monchè, ou pa respekte l jodi. Ou fè kaka la. Li pa bon non men. Mezanmi, al pa pran son w pou tande. Monchè, li pa bon non men. E vre? Wè li pa bon? Bagay wa pa bon men. Retire bagay wa nan figi. Bon pa retire l. Bon li pa bon. Bon pa retire l. Retire l. Li pa bon. Ah, bon pa retire l. Bagay wa, a vle di pou fon bagay konsa pou m vin mete l nan figi moun menm. Bagay nèg la pa bon. Sa w di la menm? Bagay wa pa bon menm. E de chantè pale. Yeah, fanatik yo, nou wè sa l ye deja, DJ Jody Mix nan kay la. Alò gen yon mixtape la ki pral sòti la ki se mixtape rap kreyòl 2024. Alò m ap mande nou menm jan nou te fè premye a pase an, e fè l pase konsa tou. Paske li vrèman bon lè n ap ankouraje ti jèn, bagay la se jèn kore jèn nou ye ok. Mèsi anpil fanatik mwen yo paske nou pral fè mixtape la mache e lè l vini l ap vini ak gwo bout bèt. Sa w ye menn, ou pa di anyen menn. Jan n tande l la, DJ Jody Mix nan kay la 2, aranj ou an 2, mixtape 2024, rap kreyòl.